Dòk la, m ka poze yon kesyon? W ap reponn mwen, ou pa kab di m mhm, tankou moun ki malad nan dan. Ban m di w yon bagay. Yo peye w byen nan travay ou a? Pitit la ap jwenn plis lèt la wi. Ba l souse tete sa plis. Paske la gen anpil lèt. Kesyon m poze w la e pa li w reponn mwen. Èske yo peye w byen nan travay ou a? Chak kilè yo peye w? Timoun nan ap vire, timoun nan ap vire anndan vant ou. Talè, talè, talè. Dòk, chak kilè yo peye w? Gen anpil pasaj ki fèt wi. Anpil pasaj fèt. Èske w gen kont bankè, bagay sa yo? E sa kesyon sa pèdi la? Non, non, sa pa anyen, e pa doktè mwen ye. Nou gen ti bagay pou n viv, nou gen ti bagay. Anben, poutèt sa m ap poze w kesyon sa, men w te ka reponn mwen. Konbyen yo peye w, si se chak mwa oubyen chak, m pa konnen, si se chak 8 jou oubyen chak 15 jou. M ta renmen konn pati sa yo, sa pa anyen. E pou kisa w bezwen konnen yo? Timoun piti w ye? Men ou konn nan ki peyi n ap viv deja. Wi, m konn nan ki peyi n ap viv, men ou pa timoun piti. Ah, sa yo pa enpòtan, sa yo pa enpòtan. Sa k fè yo pa enpòtan? Jan m te di w la dòk, m di w la ou ka vini la lè ou vle, e kay pou ou. M te gentan di w sa deja. Kòman, kay pou mwen? Nan ki fason kay pou mwen? Dòk la tankou yon timoun k ap jwe nan labou avèk ti bra manman l ap bat li sou do men. M pa konprann. Non, se pa konprann m poze di w m pa konprann. Ban m plis esplikasyon. Dòk fè espre w travay non. Poukisa w t al aprann doktè menm? Ok, pale avè m klè, pale avè m klè. Ann ale. Bon, m di w, ah, ou ka vin la a lè w vle, pase ti tan, m pa konnen. Sa depan. Non, si w gen yon pwoblèm, ou rele m, m ap vini, m ap vin konsilte w pou m wè kisa w genyen. Non, ou pa janm konnen. Ah, sa vle di, pa di m se ti pasaj ou bezwen m fè pou ou. Gade w tenten mesye, èske m ouvè bouch mwen m pale de pasaj sa? Non, vin dwat avè m, vin dwat, ou pa bezwen fè kou, pase plizyè chemen. Mwen ap fè mwen ranni, m ap pale yon ti bagay dousman avè w la, w gen nyenyenyenyenyenyenyen, ou tankou moun ki gen brig nan dan. Kòm ou pa bezwen moun tande bagay yo, di m li nan zòrèy, ann ale, ann ale. Se ti kesyon sa m te bezwen konnen, kòm ou pa vle di m chak kilè yo peye w, m kite sa. Men kisa w vle? Èske se konbyen kòb m touche a ki pral fè w di m sa w bezwen di m nan? Ou mèt alèz pale avè m. Ou fin konsilte m? Pou jan m wè w pran pasaj la, ou pran bon bakchat, anpil bakchat. Ou wè si se yon tifi w ap fè, l ap gen fòm koka. Si se yon ti gason, l ap gen gwo berejèn. Paske daprè tès m sot fè la, gen bagay. Sa w anvi fè la toujou? W anvi fè pasaj? M pa mande, men si w ban mwen, m ap pran. Gade w koze mesye! Pa paske m ap mande w tèl bagay, fè tèl bagay la w gentan bezwen tèl bagay. Oh, oh, m pa konprann. Ou menm menm, kòman w ye la? On fanm byen gra, byen anfòm tankou w. An ou panse m pa ta renmen danse nan kanaval deyò? Donk, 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 ale, m ale non. Oh, oh. Men kòm m te gen bagay mwen pou m al regle la, men pa gen pwoblèm. Nenpòt bagay la w a rele m ti piman, oh, w ap mete m nan masisi, ti piman, sa k ti piman an? Ou konnen lòt la si l gen kont bankè, konbyen kòb li gen, si w ta di m gen yon 20, yon 30, yon 50 mil, yon 60, yon 90 mil, l ap radote. Sa m mande la, li toujou ban mwen, l pa ban mwen.